Nou menm nan pati politik Espwa Demokratik, n ap anonse popilasyon an ki sanksyon yo pral pran kont Claude Joseph. E n ap pwofite pou nou di ki danje Claude Joseph reprezante pou peyi Dayiti nan zafè touye moun, nan zafè vòlè. Claude Joseph se youn nan moun ki pran anviwon 100 000 dola ameriken nan men yon seri teworis, yon seri moun ki pa ayisyen, li ba yo paspò pou fè konnen se ayisyen yo ye. Bagay sa fè anbasad amerikèn mal anpil. Se FBI ki bay enfòmasyon sa, kote w a pral wè Claude Joseph pa lontan la gon sanksyon entènasyonal ki pral pran kont li. Ou wè misye ap enmède kò l, l ap enmède PM nan, ou pa byen fatige w. Nan jou k ap vini la, yo pral gen sanksyon entènasyonal, gen sanksyon lokal tou ki pral pran kont Claude Joseph, k ap enmède PM nan, ki anpeche peyi a mache. Claude Joseph te mete yon direktris adjwent ona, se li ki te mete l. Dam sa te rele Stéphanie. Bon, lè nou ap gade ki valè moun dam sa ap mete nan ona, vire gade, vire tounen, ebyen, w ap gade, yo retire dam sa semèn pase a la. Depi lè yo fin retire dam sa, enben, Claude Joseph mete ansanm avèk dam lan, e madanm Claude Joseph li ye tou, fò m di w byen, dam sa ki rele Stéphanie an, yo mete ansanm avèk, li mete ansanm avèk dam lan, kote kòmsi l ap monte tèt anplwaye, kote kòmsi pou kont direktris Maresco k ap dirije ona la. Direktris la apèn gen 4 mwa. Gen yon kesyon de prè. Mezi se moun Claude Joseph yo anraje pou prè. Pou ki rezon? Paske nan pwogram Biden nan, anpil prale. Lè y ap gade defisi ona fè nan pwogram Biden nan, yo fon ti kanpe, yo pa di yo pa bay prè non, yo fon ti kanpe ap analize prè yo, paske moun yo fin fè prè a, aprè sa yo ale nan pwogram Biden nan, yo tou pati. Kounye a e kòmsi se ona ki fè defisi a. Men madam Berthe Marguerite Maresco ki se yon teknisyèn, ki soti nan brh, li di l ap mete kontwòl, l ap mete prensip. Pandan l ap mete prensip la, ebyen Claude Joseph ansanm avèk madanm li ki se Stéphanie, y ale nan Dèlma, nan ona Dèlma 17 la, yo bay lajan, monte tèt anplwaye pou kont direktris Maresco. Yo leve, yo bay lajan ankò nan direksyon jeneral kèk militan pou gade si y a sal non madam direktris Maresco. Fò m di w byen, nou menm o nivo pati politik Espas Demokratik, nou chèche jwenn avèk tout moun ki nan ona nan Dèlma 17, nou chèche jwenn avèk moun ki nan direksyon jeneral ona, nou chita avèk yo, yo antann ansanm avèk Espas Demokratik, kote pou yo kite Direktris Maresco travay paske direktris Maresco se yon moun ki sansib, se yon moun ki gen kè nan men, se yon moun ki pral panse kòman l kapab amelyore kondisyon vi travayè yo. Men w ap wè gen de seri moun menm, yon seri malfèktè tankou Claude Joseph ki oblije k ap chèche manipile pou gade si l a kraze ona. Li enpòtan pou nou di laprès, gen non moun genyen l pa ta ka bon. Lè yon moun rele Claude, Ti Claude, premye sa pou konnen se non vòlè sa ye. Lè yon moun rele Joseph, majorite krim k ap fèt nan peyi a, se moun ki pote sinyati Joseph yo, se yo k ap fè l. Claude Joseph, la alafwa ou gentan wè ni prenon l pa bon, ni non l pa bon. Sa vle di tout moun wè Claude Joseph pa ta ka yon bon moun. Claude Joseph, fò m di w byen, pral pran sanksyon kont li. Gade byen pou wè. Papa Claude Joseph, Laurent Lamothe, yo gentan pran sanksyon kont li. Li gen yon dezyèm papa ki se APèd depi an 2004. Yo gentan pran sanksyon kont li. An w panse se pitit la yo pa pran sanksyon kont li? E misye ap enmède anbasad amerikèn, l ap enmède PM nan, l anpeche eleksyon fèt, l ap oblije di se konsèy prezidansyèl pou ki genyen, etsetera. E fò m di w byen, kominote entènasyonal la pa vle tande bagay sa menm konsèy prezidansyèl la. Yo di depi y al mete konsèy prezidansyèl la, Tanzantan nèg yo pral mache touye prezidan menm jan yo t sot touye prezidan Jovenel Moïse la. Paske nan touye prezidan, yo di ah pral gen konsèy prezidansyèl plas mwen a la. Non. Ebyen, pou trase yon egzanp, nan fason nèg yo rache prezidan Jovenel Moïse, touye prezidan Jovenel Moïse ki se fondatè Eskwad Demokratik, sa fè nou mal jounen jodi a la pou nou wè n ap pale de prezidan Jovenel Moïse, se yon moun ki deja mouri, tandiske se fondatè Eskwad Demokratik, pati politik Eskwad Demokratik, prezidan Jovenel Moïse ye. Ebyen, kominote entènasyonal la di, Bliye bagay konsa kesyon nap pale komsi m ta kapab di e konsèy prezidansyèl la bliye bagay konsa. PM nan kòm entèlijan li di moun Montana yo, moun ki al Jamayik yo, tout sa nou mande map bay li. Nou mande ministè jistis, finans etc map bay li. Vin dyaloge etc. Blan kontan avèk PM nan paske l wè PM nan gen volonte pou soti peyi a nan sa l ye la. Ebyen yo di PM nan pran ti tan, tann moun sa yo pou wè, kòm nou fèk sot Jamayik, Imedyatman moun sa yo pa ta dakò pou yo antre nan pouvwa, trè byento la w ap wè nou di adelante epi KEP, remaniman ministeryèl, sa k vle vini, vini. Ou pa vle vini, Zafè gade w. W al kanpe deyò pou al enmède PM nan, pou anpeche eleksyon òganize, pou boulvèse peyi a, ebyen, sanksyon lokal, sanksyon entènasyonal. Kòm nou te deja di w, Claude Joseph, yo pral pran sanksyon kont li, FBI deja anonse sa, yo pral pran sanksyon kont li, paske misye leve, li pran anviwon 100 000 dola ameriken nan men yon bann teworis, yon bann moun ki pa ayisyen, pou l bay paspò ayisyen, enben bagay sa fè Etazini mal, se sa k fè nou di w, tèt frèt, nou menm onivo pouvwa nou tèt frèt, pa gen opozisyon, paske fò nou di w byen, teyori, e jounen jodi a tout nèg bezwen fè manifestasyon, men yo di pouvwa pa gen moun, men se sou rezo sosyo nou tande moun ap fè manifestasyon kont pouvwa wi. Pouvwa, se sa k fè nou di, tout moun k ap fè manifestasyon, ou mèt fè l sou WhatsApp, pa gen pwoblèm, ou mèt fè l, paske ou pa bezwen lapolis, ou mèt fè l sou Facebook, fè l sou YouTube, nou pa gen pwoblèm, ou mèt fè tout manifestasyon sa yo. Men, fòk nou di w byen, pouvwa trè konfòtab, nan moman n ap pale la, n ap di, si yon moun bezwen pran pouvwa, se nan eleksyon pou ale. Nou p ap soti, lè n ap di PM Ariel Henry defakto, pou n al pran lòt moun, pa gen okenn pwovizyon legal pou mete yon prezidan nan peyi a. Sèl mwayen pou yon moun mete yon prezidan nan peyi a la, se nan eleksyon. Se sa k fè nou di, blan trè, blan di, blan, m ap repete l, blan. Gen moun k ap di kominote entènasyonal. Blan di PM lan la pou òganize eleksyon. Misyon PM lan se òganize eleksyon. Se òganize eleksyon. Se sa k fè di kilè manda PM lan ap fini? Kilè manda l ap fini? Manda PM lan ap fini jiskaske l òganize eleksyon. W anpeche l òganize eleksyon, w ap pran tan, tout tan sa yo, jis l ap toujou rete la. Pa gen kite, pa gen kesyon kòmsi nou te kapab di konsa, o l poko òganize eleksyon, an nou kite sa ba etsetera. Non, PM lan la jiskaske l òganize eleksyon. Se pou nou, se sa k fè n ap, nou pwofite pou nou mande Bondye pou l bay PM lan menm sajès li te bay wa Salomon an, yon fason pou l kapab dirije peyi a, pou soti peyi a nan ensekirite sa li ye la jodi a. Nou menm nan pati politik Espwa Demokratik, n ap anonse popilasyon an ki sanksyon yo pral pran kont Claude Joseph. E li po, n ap pwofite pou nou di ki danje Claude Joseph reprezante pou peyi Dayiti nan zafè touye moun, nan zafè vòlè. Claude Joseph se youn nan moun ki pran anviwon 100 000 dola ameriken nan men yon seri teworis, yon seri moun ki pa ayisyen, li ba yo paspò pou fè konnen se ayisyen yo ye. Bagay sa fè anbasad amerikèn mal anpil. Se FBI ki bay enfòmasyon sa, kote w ap pral wè Claude Joseph pa lontan la gon sanksyon entènasyonal ki pral pran kont li. Ou wè misye ap enmède kò l, l ap enmède PM nan, ou pa byen fatige w. Nan jou k ap vini la, yo pral gen sanksyon entènasyonal, gen sanksyon lokal tou ki pral pran kont Claude Joseph, k ap enmède PM nan, ki anpeche peyi a mache. Claude Joseph te mete yon direktris adjwent ona, se li ki te mete l. Dam sa te rele Stéphanie. Bon, lè nou ap gade ki valè moun dam sa ap mete nan ona, vire gade, vire tounen, ebyen, w ap gade, yo retire dam sa semèn pase a la. Depi lè yo fin retire dam sa, enben, Claude Joseph mete ansanm avèk dam lan, e madanm Claude Joseph li ye tou, fò m di w byen, dam sa ki rele Stéphanie an, yo mete ansanm avèk, li mete ansanm avèk dam lan, kote kòmsi l ap monte tèt anplwaye, kote kòmsi pou kont direktris Maresco k ap dirije ona la. Direktris la apèn gen 4 mwa. Gen yon kesyon de prè. Mezi se moun Claude Joseph yo anraje pou prè. Pou ki rezon? Paske nan pwogram Biden nan, anpil prale. Lè y ap gade defisi ona fè nan pwogram Biden nan, yo fon ti kanpe, yo pa di yo pa bay prè non, yo fon ti kanpe ap analize prè yo, paske moun yo fin fè prè a, aprè sa yo ale nan pwogram Biden nan, yo tou pati. Kounye a e kòmsi se ona ki fè defisi a. Men madam Berthe Marguerite Maresco ki son teknisyèn, ki soti nan brh, li di l ap mete kontwòl, l ap mete prensip. Pandan l ap mete prensip la, ebyen Claude Joseph ansanm avèk madanm li ki se Stéphanie, y ale nan Dèlma, nan ona Dèlma 17 la, yo bay lajan, monte tèt anplwaye pou kont direktris Maresco. Yo leve, yo bay lajan ankò nan direksyon jeneral kèk militan pou gade si y a sal non madam direktris Maresco. Fò m di w byen, nou menm o nivo pati politik Espas Demokratik, nou chèche jwenn avèk tout moun ki nan ona nan Dèlma 17, nou chèche jwenn avèk moun ki nan direksyon jeneral ona, nou chita avèk yo, yo antann ansanm avèk Espas Demokratik, kote pou yo kite Direktris Maresco travay paske direktris Maresco se yon moun ki sansib, se yon moun ki gen kè nan men, se yon moun ki pral panse kòman l kapab amelyore kondisyon vi travayè yo. Men w ap wè gen de seri moun menm, yon seri malfèktè tankou Claude Joseph ki oblije k ap chèche manipile pou gade si l a kraze ona. Li enpòtan pou nou di laprès, gen non moun genyen l pa ta ka bon. Lè yon moun rele Claude, Ti Claude, premye sa pou konnen, se non vòlè sa ye. Lè yon moun rele Joseph, majorite krim k ap fèt nan peyi a, se moun ki pote sinyati Joseph yo, se yo k ap fè l. Claude Joseph, la lafwa ou gentan wè ni prenon l pa bon, ni non l pa bon. Sa vle di tout moun wè Claude Joseph pa ta ka yon bon moun. Claude Joseph, fò m di w byen, pral pran sanksyon kont li. Gade byen pou wè, papa Claude Joseph, Laurent Lamothe, yo gentan pran sanksyon kont li. Li gen yon dezyèm papa ki se APèd depi an 2004, yo gentan pran sanksyon kont li. An w panse se pitit la yo pa pran sanksyon kont li? E misye ap enmède anbasad amerikèn, l ap enmède PM nan, l anpeche eleksyon fèt, l ap oblije di se konsèy prezidansyèl pou ki genyen, etsetera. E fò m di w byen, kominote entènasyonal la pa vle tande bagay sa menm konsèy prezidansyèl la. Yo di depi y al mete konsèy prezidansyèl la, Tanzantan nèg yo pral mache touye prezidan menm jan yo t sot touye prezidan Jovenel Moïse la. Paske nan touye prezidan, yo di ah pral gen konsèy prezidansyèl map plas mwen a la. Non. Ebyen pou trase yon egzanp, nan fason nèg yo rache prezidan Jovenel Moïse, touye prezidan Jovenel Moïse ki se fondatè Eskwad Demokratik, sa fè nou mal jounen jodi a la pou nou wè nap pale de prezidan Jovenel Moïse se yon moun ki deja mouri tandiske se fondatè Eskwad Demokratik, pati politik Eskwad Demokratik prezidan Jovenel Moïse ye. Ebyen kominote entènasyonal la di. Bliye bagay konsa kesyon nap pale komsi n ta kapab di e konsèy prezidansyèl la bliye bagay konsa. PM nan kòm entèlijan li di moun Montana yo, moun ki te al Jamayik yo, tout sa nou mande map bay li. Nou mande ministè jistis, finans etc map bay li. Vin dyaloge etc. Blan kontan avèk PM nan paske l wè PM nan gen volonte pou soti peyi a nan sa l ye la. Ebyen yo di PM nan pran ti tan tann moun sa yo pou wè kòm nou fèk sot Jamayik. Imedyatman moun sa yo pa ta dakò pou yo antre nan pouvwa, trè byento la wap wè nou di adelante epi KEP, remaniman ministeryèl, sak vle vini, vini. Ou pa vle vini, zafè gade w. Wal kanpe deyò pou al pou al pou al enmède PM nan, pou anpeche eleksyon òganize, pou boulvèse peyi a, ebyen sanksyon lokal, sanksyon entènasyonal. Kòm nou te deja di w, Claude Joseph, yo pral pran sanksyon kont li, FBI deja anonse sa, yo pral pran sanksyon kont li, paske misye leve, li pran anviwon 100 mil dola ameriken nan men yon bann teworis, yon bann moun ki pa ayisyen pou l bay paspò ayisyen, enben bagay sa fè Etazini mal, se sa k fè nou di w, tèt frèt, nou menm onivo pouvwa nou tèt frèt, pa gen opozisyon, paske fò nou di w byen, teyori, jounen jodi a tout nèg bezwen fè manifestasyon, men yo di pouvwa pa gen moun, men se sou rezo sosyo nou tande moun ap fè manifestasyon kont pouvwa wi. Pouvwa, se sa k fè nou di, tout moun k ap fè manifestasyon, ou mèt fè l sou WhatsApp, pa gen pwoblèm, ou mèt fè l, paske ou pa bezwen lapolis, ou mèt fè l sou Facebook, fè l sou YouTube, nou pa gen pwoblèm, ou mèt fè tout manifestasyon sa yo. Men, fòk nou di w byen, pouvwa trè konfòtab, nan moman n ap pale la, n ap di, si yon moun bezwen pran pouvwa, se nan eleksyon pou ale. Nou p ap soti, lè n ap di PM Ariel Henry defakto, pou n al pran lòt moun, pa gen okenn pwovizyon legal pou mete yon prezidan nan peyi a. Sèl mwayen pou yon moun mete yon prezidan nan peyi a la, se nan eleksyon. Se sa k fè nou di, blan trè, blan di, blan, m ap repete l, blan. Gen moun k ap di kominote entènasyonal. Blan di PM lan la pou òganize eleksyon. Misyon PM lan se òganize eleksyon. Se òganize eleksyon. Se sa k fè di kilè manda PM lan ap fini. Kilè manda l ap fini. Manda PM lan ap fini jiskaske l òganize eleksyon. W anpeche l òganize eleksyon, w ap pran tan, tout tan sa yo, jis L ap toujou rete la. Pa gen kite, pa gen kesyon kòmsi nou te kapab di konsa, o l poko òganize eleksyon, an nou kite sa bay etsetera. Non, PM lan la jiskaske l òganize eleksyon. Se pou nou, se sa k fè n ap, nou pwofite pou nou mande Bondye pou l bay PM lan menm sajès li te bay wa Salomon an, yon fason pou l kapab dirije peyi a, pou soti peyi a nan ensekirite sa li ye la jodi a. Mèsi.